Le président Michel Martelly, lors d'une visite à Côte-de-Fer le week-end écoulé, a réitéré son engagement à mettre sur pied les institutions démocratiques, notamment le Conseil électoral permanent. Selon le président, la mise en place de ces structures prévues par la Constitution va renforcer l'état de droit, qui est l'une des priorités de son gouvernement. Depi an 87, konstitisyon mande yon konsèy elektoral pèmanan. Premye fwa gon prezidan ki vini, ki goumen pou l fè li, epi yo goumen avè m pou m pa fè l. M ta swete nou konprann sa m ap defann nan. Sa m ap defann nan se stabilite. Lè m ap fè konba sa yo, se pou n leve kanpe. Se pou n leve kanpe pou nou di, se pou nou met enstitisyon demokratik yo sou pye nan peyi a, pou Leta a ka fè travay la jan l dwe fè l pou nou an. Nou pa ka gen yon Leta, prezidan Martelly monte, li bay lekòl la gratis, epi lè l ale, lekòl la pral tounen peye. N ap dakò? Enben, pandansetan, gen yon lwa m voye. Gen yon lwa m voye pou yo vote nan palman pou lekòl la rete gratis, pou nou ka enstitisyonalize l, pou l striktire, pou l ka rete nèt. Paske nou p ap ka fè bagay yo avèk bri, ni nan bri kraze brize. Konstwi se nan lòd sa fèt. E sa k pi rèd la, kraze brize a, nan yon vounon ou ka kraze nenpòt kisa. Lè w ap konstwi an, si w ap konstwi yon pan mi, ou wè konbyen tan l ap pran w. Ou ka kraze yon kay nan yon vounon bonm. Plusieurs députés, interrogés par Radio Télé Métropole, se sont montrés satisfaits du choix des trois représentants du Parlement au collège transitoire du Conseil électoral permanent, communément appelé CTCEP. Ces parlementaires estiment que ce choix reflète la réalité du corps législatif. Byen avan menm komisyon bikameral la, te genyen plis de 54 depite ki te siyen pou sipòte chwa aktyèl sekretè jeneral AI palman an. Le Sénat, pèmèt mwen di sa, li granmoun nan chwa ke l ap fè, li chwazi an fonksyon dè senatè an chè. Et en ce qui a trait à la troisième personne qui va représenter, qui va surtout respecter yon preskri konstitisyonèl, soit le quota de 30%, e donk fòk se yon fi. E mentnan, atravè dosye ke gwoupman fi anndan peyi an voye, chwa a vin rete sou lansyen depite de Croix-des-Bouquets. Donk, m panse ke nou pa t ap chèche yon satisfaksyon, men te gen yon tèm de referans, te gen yon TDR, e moun yo, yo soti an fonksyon de gadfou sa yo ki te mete a. Mwen, je m'en fous de Pierre ou de Jacques ou de Jean. Ok? Donk, un fait est certain, c'est que jodi a gen 3 pèsonalite, 3 Ayisyen byen antandi ki dezinye pou, m ta ka di w, konsèy elektoral, ke w vle rele l kolèj, ke w vle rele l tranzitwa, ke w vle rele l jan w vle a. Donk finalman, enstitisyon sa ki plase pou òganize lèzeleksyon anndan peyi an, ki dwe konpoze de 9 moun, jodi a nou sou wout pou ke nou kapab genyen enstitisyon sa kanpe an bòn e di fòm avèk lè reprezantan dè 3 pouvwa. Le Parlement, e ke li granmoun tèt li, li endepandan, se yon pouvwa endepandan ke li ye, li chwazi 3 moun, li fini. Nou pa bezwen konn konsiderasyon k ap fèt. Nou menm nan palman an, m pa kwè ke pral gen konsiderasyon. Si ta gen de konsiderasyon, se sèl depite ak senatè ki te chwazi moun sa yo ki ta ka fè l, e m pa kwè ke l ap posib. Nou jete devoli nou sou 3 pèsonalite, epi se fini. Nou fè chwa nou, nou fè l. E a prezidan an de fè pa li. E si CEP a se yon bagay siwo myèl, ke prezidan bay demisyon l kòm prezidan de la Repiblik, epi pou l vin nan CEP a.